Bonsoir madame Lafoule, m pral fè w tande Evangeliste Telor k ap fè yon ti pale de ministère de la musique. Entrè. Nou gen yon ministè de la musique. E nou rekonèt nan legliz enstitisyonèl la, mizisyen yo pa zanj, se moun yo ye. Men nan legliz antrepriz la, mizisyen yo se zanj. Yon mizisyen gen dwa fin jwe la, li pa ka achte yon marinad. Mesye mwen map pale wi kite m pale wi. Nan legliz antrepriz la, yo trete mizisyen kòm zanj, depi yo fin jwe yon sèvis, epi yo tou al nan syèl. Yo pa mache sou latè, se zanj yo ye, yo sot nan syèl la vin jwe, epi lè yo fin jwe, yo tou monte nan syèl. Se konsa yo trete moun nan legliz antrepriz. Men nan legliz enstitisyonèl, yo konnen le département de la musique, l oblije jere, dayè, yon mizisyen pa ka sot nan bal pou l vin ap jwe legliz la. Fò legliz la ta gen yon patrimwàn, yon relèv, dèzòm ke yo peye kou mizik pou yo. Ou pa konn wè gen de lè ou konn anndan legliz, ou sanble tèt kou pa yon bal. Yon nèg ki se nan lemonn li soti, li tou vin legliz la, li vin tou mizisyen. Menm ansyen king kong li konn fè nan bal la, se menm ansyen king kong sa li vle vin fè l legliz tou. Ou pa remake anpil nan nou te konn ap danse, te konn nan king kong. Gen de king kong nou tande nan legliz la, se nan bal nou te konn tande l. Men poutèt mizisyen an antre san l pa pirifye, san l pa rafine, l ap ba nou menm ansyen king kong nan. E ansyen king kong sa a, fò w ta priye anpil pou l pa reveye w. Fò w ta nan anpil priyè, se pa ti priyè met men nan figi non, priyè blayi. Lè gen de kout gita w tande nan legliz pitit, se nan bal ou te kite kout gita sa a. Li pa ka vin jwenn ou jous la a. Gade yon bagay m wè lòt jou. Gade yon bagay m wè lòt jou. Lè w se patizan de la vérité, ou pale verite a nan tout dimansyon, nan tout gran V li. Pandan m sot Okap Ayisyen, m rive Pasrèn, sou Gonayiv. M wè yon bis Tropicana. Mesye mizisyen yo, se bis òkès la wi li ye. E yo tout mizisyen gen dwa nan bis la wi. Mwen menm nan dimansyon levanjil verite m nan, m desann m al salye chak mizisyen yo nan bis la. E lè m al salye yo, m konn poukisa m salye yo. M salye poutèt Tropicana, li vin yon enstitisyon kote ke tout mizisyen gen menm nivo, bis la pou yo tout. E nan kan pa nou an, lè y achte yon bis, se pou yon fanmi ki o pouvwa bis la ye. M santi m wont e m pa t ka kite verite sa san m pa trete l, san m pa jere l. M al salye tout nèg Tropicana yo, m ba yo lamen, m di mesye bon kouraj. E enstitisyon pa nou an, li devan legliz. Paske legliz ap mennen pa yon gwoup asasen, tout byen legliz la se pou yo. E m wont devan bis Tropicana sa, m wont. E se wont la wi m genyen an la ke m al salye mizisyen yo. Se nou menm afè legliz n ap regle, se pou nou l ye, se byen pa nou. E gen lè nou konn ap achte yon bagay, kòb la ap sanble, yo pa konn nan men ki moun kòb la ye. Depi w leve men pou poze kesyon, w di men, m t ap achte yon dèlko, konbyen kòb la ye? Ou deja yon move je, si yo te konn ba w dirije, yo pa ba w dirije ankò. Paske legliz ap dirije pa yon gwoup koken. Moun, ou pa gen dwa di anyen, se kòmsi w pa t lekòl. Tou sa yo di w fè. Yo fè w fè grimas, yo fè w fouye kat fasad, yo fè w fin met yon kòb nan ofrann, al lave men w nan kivèt. Yo vin tounen legliz la kòm yon wanga maji. Li lè pou nou rele chalbari dè majisyen sa yo, dè wangatè sa yo, dè masonlòj sa yo. E pandan y ap antre tout salte anndan legliz la, epi y ap mete de kote tout eleman fondamantal legliz la. Ou wè kisa. Abòne avèk chanèl la epi aktive klòch notifikasyon an, wap retire l sou pèsonalize epi wap mete l sou tout, se yon fason pou pa rate pyès nan videyo nou yo.